MZ made that beat bang. Sa e pa Edris? Hey, men jou chans mwen an. Dat m t ap chèche Edris. Te m pake. Te m pake. Sa pa fouti pa Edris mwen m konnen an. Oh, oh. Se mwen menm, Maggie, Maggie wi, Maggie. Ah, gad jan m gen chans mwen jodi an mwen kontan Edris mesye, dat m ap chèche Edris. Oh my God, Edris, hold on, hold on. Maki! Woy, Maki! Woy! Ou ta koule m tou wi. Mezanmi Edris. Ah, tèt chaje. M tèlman kontan. M ap chèche w lontan, si yo di m ou vini, m pa konn kote m ye. Menm m wè w deja nan zòn nan. Ap kouri, m di sa sanble Edris wi. Men m konnen m pa vle al manyen al rele moun pou moun. E lè m ap gade byen, m di non sa se Edris mwen. Sa w ye menm pitit? Men nou, men nou. Fanmi, bagay serye, men bagay serye. Bagay serye. Oh! Depi kilè w vini menm? Bon, m gentan gen 3 mwa isi wi. Sa fè lontan, sa fè nenpòt 20 an m pa wè w wi. Se mwen k pou di w jan m kontan. Oh, mesye, Bondye ban m chans mwen. Tande m ap chèche w, m tande w vini. Gon moun ki di m ou vini, m di m pa ka kwè. Men m wè w deja wi. M pa panse se ou menm. Kiyès ki di m vini? M pa vle di kiyès. Ou pa vle di m kiyès? Frè madanm ou an ki te di m ou vini. Men m pa kite l konnen si m te avè w. E vre? Non, m di, li di m ou vini lontan, men m ap chache w, m pa gen kontak. Gade jan m vin pi bèl, gade. Oh! Mezanmi oh! Tèt chaje, bagay serye. Gade bèl machin li. Wi. Waw! Bon bagay, bon bagay, bon bagay, bon bagay. Kòman sa ye menm? Carla! Wi manman. Gen yon moun nan pòt la, al gad kiyès. Ok. Bonsoir. Alo, bonsoir. M ka ede w? Wi, ou ka ede m. Wi, se bon, se mesye plonbri a. Oh, ok. Manman! Yes, Carla, sa k genyen? Se mesye plonbri a. Oh, di l m ap vini. Ok. Ou ka antre. Ok, mèsi. Ou ka chita wi. Ok. M ap vini gade. Ok. Ou apèn antre, hein? Wi. Ok. Ou wè peyi a, ou renmen peyi a? Wi. Wow. M panse ke si m te gen kòb likid nan pòch mwen, ke m ta fè w kado yon ti kòb, malerezman se ak kat de kredi m sèvi. Men m sorry wi, demwazèl. Poukisa? M te mande w? Oh, ou pa oblije mande m. Men m wè w apèn vini nan peyi a, ke m te vle fè jès la avè w. Lè moun fèk vini nan peyi a, yo oblije bezwen lajan nan men moun. Ok. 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 Antouka, m pral rele manman m pou ou. Ok. Men kisa w vin chèche la? Men cheri, mwen vin lakay ou, ok? M panse ke mwen fè pakou deyò a, mwen wè mesye gwo jowòbè a pa la, ke mwen vin la. Se sèl mwayen posib pou m te ka antre la antanke bòs plonbri, ok? Gwo Jan Wobè? Ya, ya. Kiyès ki Gwo Jan Wobè a? Men se gwo vant ou an. Non, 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 en, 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 un peu de respect. Pa di m Gwo Jan Wobè. Se mari m li ye. Mwen te pale avè w, mwen di w ke mari m ap antre. Otomatikman mari m antre, ou pa gen aksè pou vin lakay mwen ankò. Kounye a w oze w antre lan salon lakay mwen vin chita ap tann mwen? Men konnen byen ke santiman, relasyon, tout espwa ke ou te ban mwen yo, pa t janm gen sa ladan l. Non, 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 non. En, poze w. Be careful. E pa t konsa. Mwen di w konsa ke nou ap enjoy. Nou ap pran plezi. Paske mari m pa la. Men plezi a rive lwen, cheri. Kòman plezi a rive lwen? Men depi lè m rankontre w, mwen di w mwen marye, mwen di w mwen gen pitit, mwen di w konsa ke mwen fil pou mari m, mari m gen pou l antre, but m ap enjoy avè w. Pa t gen kesyon lanmou, n ap enjoy. N ap enjoy. Enjoy kwa cheri? Men Janwobè, gade m byen pou w wè. Ki diferans ki, ou wè diferans lan menm? Non, non, sa w ap di a is nothing. Se tenten w ap pale la. Men fò w ka konprann paske nou te gentan diskite de sa. Nou te pale de sa deja. Baby. Mwen di w pa vini lakay mwen. Baby, listen. Kisa w pa konprann ladan l? Tout diskisyon mwen ansanm avè w, se sansasyon, se feeling ke m te pran nan ou menm ki enpètibab pou mwen, ki fè ke m la. Feeling ou te pran nan mwen menm. Ebyen, feeling nan kounye a se pou mari m li ye. Non, feeling nan se pou mari m li ye kounye a. Fòk, paske ou konn sa k pa bon lakay ou la a? 1, nou diskite avan. Depi avan, lè m rankontre avè w, mwen di w ke mwen gen mari, mwen gen pitit, men mari m ann Ayiti ansanm avèk tout pitit mwen. Ou, m pran feeling pou nou te pran plezi. M panse se menm feeling nan w te genyen. Non. Kit ou di mari m se gwo janwobè, se gwo vant, sa pa deranje m. Men ou konnen. Sa pa deranje m paske m renmen l jan l ye an. Men ou konnen ou stupid anpil, hein? Non, m pa stupid. Ou vrèman stupid. Se aksyon yo k stupid. Ou vrèman stupid. Paske ou oze w, ou vin chita nan salon lakay mwen pou w di m m stupid. Yeah. Se pa sa m te panse lakay ou. Kisa? E pa sa w te di m. Se pa sa m te di w? Non. E pa sa m te di w? E pa sa w te di m. Ou anraje. Ou vrèman stupid. Non, ou anraje. Ou stupid. Aprè jodi an. Ou brize kè m. Non, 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 m brize kè w. Yeah. M te gen yon kè m te ba ou. Ou brize kè m. M te gen yon kè m te ba ou. Tout sa ke nou fè ansanm a fè de sa inobliyab, jounen jodi a la. Bon, konn sa k pase? Pran yo, mete yo anba pye w. Ok. Pran yo mete anba pye w. Ok. M pa nan tout istwa sa avè w. Mwen di w mwen marye, m gen mari, respekte lakay mwen. Jesus. Aww. Ah, depi m rat m resi pran nan pèlen. Jezi, m mele, m mele, m mele. M di l pa vin nan kay la. M di l pa vin la. Li vini, m di l mesye an la, Jezi sa m pral fè. E nèg sa s on vagabon l ye. Se yon vagabon l ye e li envesti lajan l. Ou kwè m pral travay? M pap ka al travay non. Bagay sa twòp pou mwen, m pap kapab. M pap kapab, m pap kapab, m pap kapab, m pap kapab. Wi, m ap rele, m ap rele, m ap rele bòs la. M ap di l m pa ka vin travay. M pa kapab. Ah, mezanmi! Gade, gade, gade. Pwoblèm, pwoblèm. Depi m rat, m resi pran nan pèlen. M di l pa vin la. M di l pa vin la non. Carla! Carla, ou menm pa tande m ap rele w? Ras papa w. Carla wi! Ou wè, m rele l, li pa janm reponn mwen. Ooh, Jezi. Carla, vin jwenn manman w cheri. Avanse, avanse, vin jwenn manman w. Kòman w ye pitit mwen? Anfòm. Ok. M ok wi Carla, m ok, m ok. M wè w manzè eksite. M ok. Ou te tande m t ap pale a yon moun talè a? Non. Ou pa t tande? Ou e vre? Ou konn manman w renmen w anpil? M renmen l tou. M ap mennen w nan mall lan wi samdi si Dye ve. Manman, si w ap di m yon bagay, di m li. Ah non m di w m ap mennen w nan mall lan, paske dènyèman m te tande w t ap pale ki di w bezwen de twa ti bagay, m ap mennen w nan mall lan. Ou konn manman w renmen w. E nan bra manman w pou w ye wi. Yeah. Hein? Ou wè mesye a ki te vin la? E zanmi m li ye tou wi. Men ou pa bezwen di papa w te gon moun vin la non. Men li di m se bòs mwen wi. E bòs li ye wi. E bòs li ye wi. So se nan sa k te gen pwoblèm nan li te vin ranje la? Non sa k pase li ta prale wi yeah li te bliye. Ou ok? Wi m ok, m ok, m ok, m ok. Yeah wi bòs li ye, bòs plonbri. Bòs li ye. Ya manman w renmen w wi Carla. Vin jwenn manman w Oh m renmen w tou. Ebyen avanse. Sa w gen w ret lwen m konsa. Ok. Tande wi pa di papa w. Oh sa n ap boukannen la. Cheri. Sa n ap boukannen la. Baby vin non baby. E swa m sot fè la. Kòman sa te ye la. Ou swe? Ya m swe wi. Vant la koumanse kase. Wi. Konprann mwen nèg isi yo vant kase pa gen gwo vant. E nèg New York ki gen gwo vant, nèg Florida pa gen gwo vant. Ou konnen y ap fè spò. Y ap fè sa oh sa w gen m pa konprann ou. Ok. Non m wè swe. Non m ok. Ou cho? M ok. E m wè yon moun sot la kiyès li ye? Oh ou konnen te gen youn nan bafoum yo, bafoum timoun yo ki t ap bay pwoblèm. Wi m te konn sa. M te rele yon bòs epi pou l te kapab vin jere sa pou mwen. Yon bòs? Ya, bòs plonbri wi l fè. Plonbri? M wè misye plis sanble avèk yon gitaris. Non. Ou kwè bòs. Anpi de men, de pye, li pa gen okenn bagay. Why? Li te di konsa ke l ap gade, epi aprè l ap tounen pou l ka. Klè avè m wi. Cheri, nan kisa m pral klè avè w? M di w se yon bòs li ye, li te bliye bagay yo epi li vini li gade twalèt lan. Kala poukisa w ap gade m konsa? Oh, m pa konprann. M pa konprann non. Yon bòs plonbri vin Cheri, ou bezwen ti dlo? Ou t bezwen dlo. Yon bòs plonbri t vin la, li pa gen anyen nan men l. Cheri, ou konnen. Nèg la pa menm gon ba tiyo sou do l, ou di m son bòs plonbri. Cheri, machin li, li te pake machin li nan kafou an. Paske li konnen pakin isi an toujou okipe. But li just vin gade. Non, sa vle di son moun ki gen abitid vin la. Non, non, e pa sa m di w. Se pa sa m di w. Mwen di w ke mwen te di l pakin nan pa gen espas. Pa gen espas nan pakin nan. Epi tou, granmoun mwen, ou pa ka fè m bagay konsa. E ban m di w bagay. Kisa, Ban m di w bagay. kisa? Gade, gade, gade. Non, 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 non. Poze w, poze w, poze w. Non, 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 cheri, pa fè m bagay konsa. Mwen jan m mache a pa konsa m chante rap. E vre? Yep. E vre? Konprann ou. Ebyen talè. Paske m vin Ok, paske w pa, non, non, paske w pa, non, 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 non. W ap monte sou mwen? Paske, non, e pa monte m ap monte sou ou. Si ou menm antanke gason anndan yon kay, ou twalèt gen pwoblèm. Kala monte nan chanm ou, Kala. Nou ok. Kala depase. Kala Non, non, gon bagay sorry, Kala. Gon bagay w ap Kala monte nan chanm ou. Gon bagay w ap Ou pa ka di, ou se gason. Ou pa respekte dwa w antanke gason. Si gon bafwoum anndan kay la, bafwoum nan gen pwoblèm, se ou k pou ta chèche blòs e bòs e plonbri. Se pa mwen menm ki pou, sa w te di, twalèt la, ou janm di anyen, ou janm al verifye twalèt yo? Depi w nèk antre nan bafwoum pa w, riiipp. Manman. Sa w pwomèt mwen la? Riiipp sa. Kisa w pwomèt mwen la? Avanse non. E, e, avanse. Manman, tout bagay sa yo. Kala ale, ale Kala. Tout bagay sa yo pa Kala ale, ale Kala, ale. E vre, m fin redi, m antre w nan yon peyi pou kounye a ou genlè panse w ka bat mwen. Humm! Avanse non, avanse non, mwen tire soulye a nan pye m, m rache tout bò figi w. Manman nou pa bezwen rive. Ki koulè w montre m la? Koulè san w. M ap rache tout bò figi w. Dayè, m ale non. Ale non. Wè sa w fè la? Wè sa w fè la? Ou konnen Ayiti pa ta ka fè l. Dayè, ou se gason. Ou se gason w ye. Ou konnen Ayiti pa ta ka fè l. Kay gen pwoblèm. Ou konnen Ayiti pa ta ka fè l. Ou pa menm rele yon moun ki pou vin ranje l. M rele yon moun vin ranje l. Tou senpleman mwen sispèk. Mwen sispèk. Sa w sispèk la? Wi m sispèk. E vre? Ou vle, sa w vle di la? Nèg mwen li ye? E sa w vle di nèg mwen li ye? E sa w vle di nèg mwen li ye? M pa konprann ou menm. M pa konprann ou! Debay sou chenn ou tande pou m pa rache tout bò figi w la. M ap rache tout bò figi w. Ou wè talon sa a? M ap fè figi w fon sèl avè l. M pa pran non sèvis sa, m pa E vre? E vre? M pa kwi sou ou. M pa e vre? M pa kwi sou ou. W ap konn jòj. Men m Ou gason. Men m di w m konprann ou. Sa, enben bagay, bagay ki M konprann ou! M konprann ou! Bagay ki gade w! M konprann ou! Pa ranse avè m. Pa ranse avè m. Ok. Moun nan pa menm gason menm. Ap pran pòz li ap vin ranse a moun. Ouff m pran nan cho m gen pwoblèm. Hey sa m ta fè la Jezi fò m rele Jeff wi paske sèl Jeff ki ka sove m men gon pwoblèm Jeff pat okouran de relasyon sa kisa m pral fè non banm rele Jeff fò m rele l e sèl li m gen sèl li m gen. Reponn telefòn nan non Jeff, reponn! Reponn telefòn nan Jeff. Frero! Yes, kòman w ye la? Vin kote m kounya la non. Oh, ou devan pòt la? Oh, ou t ap vin la? Ebyen ok, antre. Antre non, pòt la ouvri, pòt la ouvri, ou mèt antre. Ya, antre, antre. Fè rapid, fè rapid, men m nan salon an pitit. M gen pwoblèm, m gen bezwen w, m gen bezwen w. Dakò, ou mèt ouvri. Oh frero pitit ou sove m, vini, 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 vini. Talè a m ansanm a freo epi ou rele m tousuit ou pa janm fè sa, sa k pase? Ki pwoblèm ki gen la? Pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm. M gen pwoblèm. Sa k gen sa? Esplike m. M gen pwoblèm la. Frero, m gon pwoblèm m pa konn, m pa konnen si pou m kòmanse l anba, si pou m kòmanse l anlè, si pou m kòmanse l nan mitan, m pa konn kisa pou m pran nan pwoblèm nan pitit. Premye fwa depi sè w egziste, premye fwa, premye fwa, pye m resi mare. Mwen flou paske m pa konprann, ou pa janm konsa, jis pale avè m. Esplike m. Sa k gen? Frè m pa ka esplike tout bagay la. M ap annik rezime pou ou. Se ou sèlman ki ka ede m nan pwoblèm mwen ye la. M pa gen pèsonn ki ka ede m. Frè m, tanpri, on sekrè. Kenbe l sekrè. Kenbe l sekrè. Paske sa m pral di w la ou pa t janm okouran. Ou konnen tout lè mari m Ayiti an, m te gen on zanmi. M pa konnen si w te konn wè on mesye ki te konn ap vin la, toutan m toujou ap di e zanmi m, zanmi m, li konn ede m peye bil. E a patnè ki konn fè plonbri nan kay la? Kòrèk. Sa k pase? Ebyen nou te gen yon relasyon. A freo. Se ou, freo. Se sèl ou m genyen e se ou m fè konfyans. M konnen se ou k ka ede m. Oh my goodness. Sa w fè m konsa ma soeur? Ebyen, lè m ansanm a misye, m di l m gen mari. M pale avèk li, li te eseye konprann mwen. Papa. Oh. An m konnen e la pou ta ye. Sa w vin fè nan fènwa la, Kala? E ou menm sa w ap fè nan fènwa sa pou w fènwa sa w rale pou vin la? Mwen m s on gason m ye, Kala. Non s on tifi w ye, Kala. Pa fè sa. Ou gon pwoblèm? Nan fènwa sa w ap mache? Ou gon pwoblèm? Ki pwoblèm mwen genyen sa? Ou pa konn ki pwoblèm mwen genyen? Papa, m konnen w trè byen. M alèz ak ou. Èske viv m ap viv la? Wi, viv m ap viv. E pa ou menm non. Ki pwoblèm ou genyen? Mwen menm, èske viv m ap viv la? Nan sikonstans m twouve m jodi, jounen jodi a. Èske sikonstans sa se e viv m ap viv? Sa k pase? Sa k pase? Kala w pa gen zye pou wè, Kala? M konnen w gen anpil konprann. E moman w pa, se moman w pa konnen si w gen konprann wi. Mwen menm m konnen w gen konprann anpil wi. M konnen w ap vann mwen, w ap vann manman w, w ap mete nou nan menm sak w al vann nou wi. E pa, ou pa wè w ri? E la w ri wi. M konnen w gen anpil lespri wi Kala. M konnen w gen anpil lespri wi. Ou konprann tout sa k pa ka pase. E manman w, m dakò. W ap jere nou toulede. M gentan konprann sa w ap jere a. W ap jere nou toulede, w ap jere manman w, w ap jere m. Ou k nan mitan. M konnen gen de bagay ou pa ka di m, Kala. Men m konn tout sa k ap travèse w. Ou konprann sa m vle di w la? M konnen manman w fè efò avè w vrèman. Li fè efò avè m vrèman vre. Men gen de bagay m ap pran la, gen de brimad m ap pran jodi a. E pa mwen menm pou ki ta pran brimad sa yo. Ok, ok. Kounye a la m vin la, m ap mande w sa k pase. Ou poko janm di m sa k pase. Sèlman w ap di m gen. Kala m pa gen anyen pou m eksplike w Kala, ou konprann tout bagay deja. Kala, m di w konsa e pa mwen menm pou ki ap pran brimad sa yo Kala. M di w sa deja Kala. E pa mwen menm pou ki ap pran brimad sa yo Kala. Ou konnen tout sa m ye jounen jodi a. E sa jounen jodi a m fèk vini isi pou se frap sa yo m koumanse ap pran. Ki frap? Ki frap? Ou pa wè frap yo Kala? W ap eseye defann manman w toujou la? Ou pa wè frap yo Kala? Ou pa ba l frap? Sa e bay mwen menm avè w Kala. Si m pa bay frap, e bay mwen, al di sa non. Al di sa non. Al di sa tou. Pa bay mwen menm a manman w. Men e gason m ye. E gason m ye. Kòman sa? E gason m ye. E paske m te konn vin lotbò avèk moun wi, sa fè w ap di bagay sa. Mwen menm, m konnen m pa kache w anyen. Si m pa ba l frap tou, e sa k fè l ap ban m frap la? E ou t di l sa? Ebyen fò w di, non m pa di, m pa di l anyen, ou konnen m p ap fè sa. Bon, li t ap ede m nan moman an, ou sonje lè m te pèdi djòb mwen, se li k peye kay, li peye kouran, li peye dlo, li fè makèt, li voye lajan ann Ayiti. Men se pa pou tout bagay m te ka rele w frè m. Èske imajine w pou m te, ou gen fwaye pa w, ou gen pitit ou, èske m te ka lage tout responsabilite yo sou kont ou? Non, misye se yon bòs. Misye se yon bòs li ye. Li gen zo nan men l, li t ap ede m, se nòmal. Kounye a la, m te fin pale avè l, mwen di l ke mari m ap antre, pa vin lakay mwen, pa dis, pa dat. Chéri. Sa fè la? Ou pa ka vini, ou pa gen anyen. M ap pale avè w, m leve w sòti. Hein? Non, ou te kouche w ap dòmi, hein? Ou konnen w kouche a, epi mwen m pa t ap fè anyen anndan. M sòti, m te kite w ap dòmi. M konprann sa k pase an, m te mal reyaji, se vre. Men ou menm tou, fò w konprann sa k fè m te reyaji konsa a. Men yon sèl bagay m bezwen w konprann. Ou konnen m renmen w anpil, ou konn sa trè byen. Mwen menm tou ou konnen m renmen w. E m fè sakrifis ki fè w ka wè bèl mwen. Ou konnen de bagay nou veki ansanm, e pou m lè m vin isi, epi pou nou panse m pral vini avè w tout tan san diskisyon. Cheri, papi, papi, ban m di w, an nou kite koze sa a. Paske chak jou depi w vini an, se yon pale anpil, se yon diskisyon. Nan moman sa a, nou vle fini ak tout diskisyon. E sa w panse an, se pa sa l ye. Mesye an ke w te wè k lakay ou an, li se yon bòs ki konn ranje ba pou ou li te konn fè. Alò ke m konnen w pa konn anyen nan bagay sa yo paske mwen konnen w, se mari m ou ye. M konnen w pa konn fè jan de istwa sa yo. Mwen rele l epi mwen di l ke mwen gen twalèt lan ki ap ban m pwoblèm pou l vin ranje pou mwen. Cheri, pa l anyen a mesye a. Cheri, gon bagay m ap mande w. Wi cheri. Pa gen yon lekòl bò isi a pou m t al aprann plonbri? Wi ou kapab. M ta renmen al aprann plonbri la. M ap mennen w. Ya, paske m gen kèk ti bagay anndan kay la se mwen pou ta ranje yo. Wi se verite. Ou konprann sa m vle di w? M pa ta renmen nèg ap met antre lakay mwen konsa. Ou konnen cheri, m renmen w anpil, m renmen w anpil, ou konnen m renmen w anpil. Cheri, fò m di w, si w pa t renmen m, ou pa t ap envesti pou w te voye m isit. Ok. E si m pa t renmen w, lè m vin isit, bèl tifi, m potko antre nan laj. Ou pa di bèl tifi, ou toujou bèl bebe. M te jwenn yon pakèt òf. M jwenn nèg ki ofri m dis, nèg ki ofri m dat, men se pa sa ki enterese m. Jan m di w la, m renmen w, ou konnen m renmen w, pa gen bagay m pa bezwen di si m renmen w. Ni ou menm tou, m pa bezwen di w si w renmen m tou, paske bagay sa yo kesyon avan. Ou konnen m renmen w, men ou konnen m renmen w. Nou pral chèche yon fason pou nou viv pou nou, pou pitit nou. Ou konprann sa m vle di w la? E m gentan ekri yon ti powèm pou ou pa t ko konn sa. Se depi Ayiti m te ekri powèm nan, men jan w t ap viv avè m, e m te kite powèm nan la toujou. Men jounen jodi a m pral ba w lanmou. Men cheri, bon m di w gon bagay m ap mande w tou pou fè kòm sakrifis. Sispann fè jalouzi pou sa ki pa gen enpòtans. Bebe, m te di w sa deja, fè jalouzi a li pa vyen de mwen. Se atitid ou ki koz. Paske lè w pa t ko pale avè m, m wè yon nèg ap sot anndan kay la, li di. Men kounye a w pale avè m, la se yon lòt bagay. Kounye a nou pral aranje nou pou nou viv. Men sa fini kounye a. Sa fini. Sispann pale de bagay sa. Nou pa ka plede ap pale de li menm nou fini avèk sa. Kounye a n ap rekòmanse vi nou jan ke nou te konn viv Ayiti a. Ou panse m ta gen yon bèl madanm konsa pou m pa ta fè jalouzi pou ou? Sa w wè? Men cheri, Madanm mwen byen kanpe, byen bèl. Gade non, gade fòm nan non. Gade fòm nan non. M pa di pa fè jalouzi, men cheri. Yeah. Thank you, thank you, thank you. I love you. I love you too. Alo? Wi. Ya, kote w ye la? Epa m pa wè w. Ya, m ap tann ou la wi. Ok. Ok, w ap vini? Ok.